pa konnen ki efè sa fè lè w di yon moun ke mwen la pou ou, m ap sipòte w, m ap kanpe ansanm avèk ou, kèlkeswa sitiyasyon, kèlkeswa sikonstans lan, m ap toujou la pou ou. Ou pa konn ki efè sa fè lè w di yon moun sa. Ou pa konn ki efè sa fè sou yon moun lè w di moun nan mwen fyè de ou, lè w di moun nan ou kanpe w ap felisite yon moun lè moun nan fè yon bagay ki bon. Gen yon seri de ti pawòl, gen moun ou p ap janm tande jan de pawòl sa yo nan bouch yo. Gen moun ou p ap janm tande kote y ap felisite yon moun. Gen moun ou p ap janm tande kote y ap ankouraje yon moun. Pawòl sa yo, ou p ap depanse lajan pou fè yo. Pa egzanp, gen moun men 14 fevriye a pral rive la. Gen moun ki gen madanm a yo, y ap achte flè, y ap achte chokola, epi yo pote chokola pou moun nan, yo pote flè pou moun nan. Pandansetan, pa menm yon jou, e pandan tout ane a, moun sa kanpe pou l di madanm ey je t'aime, pa menm yon minit menm pou moun nan kanpe pou l di madanm ey je suis fière de toi, mwen kontan paske w se madanm mwen, mwen la pou ou, kòmsi pou moun nan felisite w yon jou menm, kòmsi pou moun nan ta di w bèl, pou l ta di w yon ti pawòl. Gen moun ki p ap fè sa, epi pandansetan 14 fevriye, y ap pote flè, y ap pote chokola. Li pa min anyen, se jan ke w trete moun nan, fason w viv ansanm avèk moun nan, jan ke w montre moun nan ke ou kè pou li, se sa ki enpòtan. Flè a pa min anyen si ke lè w ap pale ansanm avèk moun nan, ou toujou ap desann li. Chokola a pa min anyen si lè w ap pale ansanm avèk moun nan, ou toujou ap devalorize li, w ap desann moun nan, w ap di moun nan betiz, ou pa respekte l, w ap derespekte l. Li pa min anyen, se jan ke ou trete moun nan, fason ke ou montre moun nan ke ou kè pou li. Gon seri de ti pawòl, yo, ou p ap depanse lajan pou repete yo. Pa egzanp, w ap pral depanse lajan pou w achte yon bwat chokola, epi ki pa, ou ba yon moun li, epi li pa min anyen pou ou. Talè w pral joure moun nan, w ap desann li, w ap di moun nan betiz. Li pa min anyen pou ou, men gon seri de ti pawòl, lè w repete yo, ou pa konn ki efè sa fè sou yon fanm. Lè w di yon fanm mwen la pou ou, lè w di yon fanm ke mwen renmen w, lè w di yon fanm je t'aime, lè w di yon fanm tu es belle, ou pa konn ki efè sa fè sou moun nan. Lè w ap ankouraje moun nan, kòmsi w ap di moun nan avanse nan lavi, w ap pouse moun nan pou l ka fè efò, ou pa konn ki efè sa fè, paske gen moun ki pa jwenn moun ki pou ankouraje yo. Se yon patnè ke kòmsi moun nan gen, se yon mari, se yon menaj, ou pa konprann, se moun sa ki pi close moun nan, se li menm ki ka ankouraje moun nan. Epi imajine w ou menm se desann w ap desann moun sa, w ap joure l, kòmsi w ap bagay, w ap derespekte moun nan, w pa respekte, epi lè 14 fevriye, w ap vin bay flè oubyen w ap bay chokola. Li pa min anyen. Se jan ke ou trete moun nan, se fason ke ou konpòte w ansanm avèk moun nan, se li menm ki enpòtan. Menm si w te bay 10 000 chokola, menm si w te bay 10 000 bouke flè, depi w pa respekte moun nan, ou pa bay valè, ou pa montre moun nan ke ou kè pou li, sa pa min anyen. Alò, se pa sèlman bay flè, se pa sèlman achte chokola, fòk nou aprann apresye menaj nou, aprann apresye madanm nou, di yo ke yo bèl, felisite yo, di moun nan ou kontan ke li la pou ou, ou kontan ke li se madanm ou. Fò w fè moun nan konnen ke li enpòtan pou ou. Fò w montre moun nan tou ke li enpòtan pou ou. Se pa sèlman achte yon flè epi li pa min anyen. Bon, gen gason yo pa janm kanpe devan madanm a yo, menm yon segonn pou yo di chérie je t'aime, pou yo di chérie tu es belle. Yo pa janm. Bon, ou fi a, ou di moun nan, oh chérie je t'aime, bay sa. Moun nan, oh, ou pa janm montre m sa. Ou pa, m pa wè sa non, ou pa janm montre m. Jis di moun, lè moun di w je t'aime, se jis sèlman di je t'aime aussi, I love you too. Ou pa gen anyen pou w ap di, oh m pa wè sa non. Kòmsi tèlman moun nan pa gen afeksyon, li pa gen anyen lakay li, kòmsi se sèlman li kanpe. Epi kounye a 14 fevriye, w ap achte chokola, chokola pa min anyen.